Jèn chantè mizikal Zenglen an, Easy Mike nan yon gwo pwoblèm tèt chaje aprè li te fin fè yon semèn kote li ta fè pale anpil de li akoz de koreksyon li te vle pote nan tèks Maestro Richie ekri yo, ebyen semèn sa depi mèkredi entènèt la anflame ansanm avèk Easy Mike. Men kisa k fè entènèt la cho konsa? Kisa k fè moun yo ap pale Easy Mike mal konsa? Ebyen banm eksplike w, nan yon fèt Zenglen t ap fè an prive kote se Easy Mike ki t ap pèfòme e nou konnen Easy Mike se yon jèn chantè ki pa gen lontan depi li vini nan fòmasyon mizikal sa. Ebyen nan mizik li t ap entèprete a se mizik 5 kontinan. Donk si n fè 2001 avèk 2024 sa bay 23 zan depi mizik sa te sòti. Se sa k fè anpil moun tonbe pale Easy Mike mal pa le fè ke li entèprete mizik sa sou yon lòt gam. E anpil moun konsidere mizik sa tou kòm yon klasik. Donk, li pa gen nil dwa pou l ta entèprete oubyen chante yon mizik konsa sou yon lòt gam. Ebyen, kisa Easy Mike fè? Ebyen, Easy Mike li entèprete mizik sa sou yon lòt gam. Donk, sa fè anpil moun ap poze tèt yo kesyon, a ki dwa pou yon chantè annikman pran yon mizik yon lòt moun fè pou l chanje gam mizik lan? Yo wè sa se yon bagay ki irespektye pa rapò avèk sa Easy Mike pote a. Anpil entènot tonbe ap pale Easy Mike mal. Anpil entènot tonbe ap joure l poutèt li entèprete mizik Gracia chante a yon lòt fason. Èske atis la li menm li pa gen dwa pou l chante yon mizik sou yon lòt gam? Bon, mwen pa vrèman konnen. Men sof ke nou dwe respekte otè ki fè èv li toujou kapab rete an vi. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, yo di Zenglen pa gen pou l ale lwen kote li ye la jodi a pa rapò avèk modèl chantè sa yo gen la. E ou menm, èske ou panse se menm bagay la tou? Èske ou panse Easy Mike pa ka pote yon lòt chanjman pou Zenglen? Bon, banm kite w gade yon videyo kote Dadou Dioussa t ap pale de pèfòmans Easy Mike la nan Zenglen. Banm kite w swiv ansanm avè m nan videyo sa. Li pa enteresan nan nivo sa. Kèlkeswa w ta vle fè yon devyasyon, w ap fè l avèk sa w fè. Sa w fè, period. 5 kontinan bòdè, se yon klasik wi. Klasik. Yon klasik. Donk, gen klasik, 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 men 5 kontinan se yon klasik konfime. E pa moun nan p ekri l lan. Se efè, enpak mizik lan fè a. Lè w yon jèn chantè, ou vin nan yon benn, paske nèg yo gon bagay nèg yo chanje ba yo, nèg yo rele tout djaz enstitisyon, depi w wè nèg la ap byen avè w pi pwòp, yo di tout nèg mayestwo. Non, tout nèg pa ka mayestwo. Tout djaz pa enstitisyon. Nou gen 2 enstitisyon benn nan milye a, Tropicana, Septentrional. Men jeneralman rès sa nou gen yo se a tit pèsonèl yo ye. Donk nèg yo, nou menm ki ale ki wè pi lwen, konprann lè yon bagay enstitisyon, lè l pa enstitisyon. Paske gen ti rechèch fò nou fè yo. Fò nou pa melanje lè mo. Mentnan. W ap byen pale la wi. Trè byen. N ap pale byen lontan. Lè w gen yon djaz tankou Zenglen ki gen yon mizik tankou 5 kontinan. Èv sa se pou tout moun ke l ye, ki ekri pa Richie. Tout moun vini yo chante l avèk tenb vokal yo nan liy mizik lan. Se yon mizik ki konpoze, ki genyen patisyon, gon jan pou chante l. Lè w vin nan mizik lan la konsa, epi w chante l nan nivo sa, Misye twò fò. Ou demontre ke w ap gon bagay ou vin deranje. E Brutus pa ka kite Easy Mike ap kontinye paske gen yon direktè mizikal anndan Zenglen ke yo rele Brutus Derissaint. Kèlkeswa sitiyasyon an, ann fè pèp la tande pou n wè Easy Mike k ap chante nan yon fèt prive. E yon fèt prive? Yon fèt prive. Gala oubyen yon fèt prive? Yon fèt prive, m pa konn sa l ye. Misye t ap byen chante. Non, sa, non. Sa, sa pa, sa pa. Si gen leta nan peyi a, si se yon enstitisyon, biznis mizik sa ye vre, misye sipoze arete maten an wi. Non, se pa arete. Vyolans wi. Non, se pa arestasyon ke l ye. Yon gwo vyolans wi sa ye, kòlèg. Non, se pa arestasyon ke l ye. E misye sipoze gen bèl obsèvasyon. Paske arete l, se yon moun ke, kòmsi, misye poze, misye poze, misye poze, misye fè yon erè. Misye fè yon bagay ke l pa t dwe fè. Men l pa mande arestasyon pou sa. Oh! Men l mande yon bèl obsèvasyon. E menm jan misye te ka pran yon timoun la, pitit la pa pitit li, l bat li tankou ki wi. Èske, bon, tande, èske tou, pinga se kèk madichon ti jèn nan gen tou. Non, non, mwen, tande, gen de moun ou pa ka defann yo. Yeah. Paske, tande, chak lè moun ap mete w nan yon sitiyasyon, li vin fè w parèt ou menm kòm lèd ou menm. Paske nan zye pa w, ou wè klè ke moun nan pa dwe fè sa, nan an bon sans. Paske resamman, misye poze yon pwoblèm, kote ke misye rantre nan yon sijè, e jan misye antame bagay yo, gen bagay ke petèt, tankou m di l pa t nesesè pou ke li te ale, oubyen li te reponn tou. Mwen m te di ke li te plis nesesè ke misye pa t fè deba sou kesyon an, oubyen li pa t reponn. Men gen de moun tou ki ale ki di ke li pa nesesè pou ke misye te pale de li. Chak moun gen opinyon sou sa. Nèg yo, jan de nèg sa yo konn mande kesyon atè, depi atè. Byen si pou w konn kisa w pral di. Non, sa w pa ka pikòp, ou pa pikòp. Ou pa pikòp. Yo konn mande kesyon an depi atè. Men lò, m kwè ke se ke Izimak gen dwa met tèt li kankou se yon kiyè bwa ki pa pè vapè. Donk, kiyè bwa a, lè efektivman, sa kiyè bwa yo, yo brase may moulen, kèlkeswa chalè a, li p ap kobi l, li p ap absòbe, li p ap chire l, li ka absòbe l. Men lè ou vin nan nivo ou di bon m se kiyè bwa m pa pè chalè, ou gon notoryete ou konstwi. E pa jis paske ou fèt sòti kote ou sòti an, ou fèt sòti anndan lekòl lan, epi ou baze w pou w di ke mwen menm m se yon mèt. Non, ou gon bagay ke w konstwi. Ou pa ka jis vin nan Zenglen epi w ap deranje back to back, w ap gade lòt chantè a, misye lay back, misye rale back, li kite w. W ap vin jwenn mwen. M te di w sa avan yè. M te di w sa avan yè. Misye k pa ale odela, se pa, e pa chante l pa konn chante, se pa atis li pa atis. Misye gon disiplin, se jan misye, towo sa, lòt towo a vin la, misye vin a tout grif li, a tout ponya l. Ou pa atake konsa. Mezanmi. Si w se yon bon atakan, ou se yon bon jwè konn sa w vle. Dayè, mwen m se yon militan nan milye a. M pa t jis leve konsa pou nèg vin wè Dadou pa pè anyen an non. M gon batay tèren ke m fè. M vin asire m pran konfyans epi ke m enpoze. Paske nou fon chanjman. Paske jodi a gon varyete fè nèg kounya a fè cho pou nèg vin bèl, pou asire w figi w pa gen lwil, ou asire w gòj ou bèl punch, ou asire w sijè w byen trete, ou asire w tout bagay, gon batay de baz. Yon batay de baz. M pa just kòmanse epi m vini tout jounen avèk vès non. E pa t konsa l te ye non. Gon batay ke m fè, epi nou chanje yon bagay tou, sèjousi, jodi a nou, tandans la nou chanje l. E tout nèg jodi a wè k ap la, wè nèg ap bay, ap fè cho jodi a avèk imou. Yeah. Otreman, otrefwa nèg yo, se te vin di w sa yo vle di w lan, yo ba w nenpòt enfòmasyon, yo di w aksepte l, yo di w bwè l. Bwè l. Yo fòse w bwè l. Yeah. Men jodi a non, nou karese w, nou pike w. Nou fè chanjman sa. Tout nèg ap, tout nèg jodi a, si yo pa alèz, yo pito pa fè cho a. Paske yo konnen yo pa ka vin boude sou moun. Paske gon bann moun jodi a jounen, souri w la w pèdi souri w pou yon minit. Se yon pakèt bagay. Ou lèd wi. Se 5 an nan vi w, ou retire. W ale. Ebyen jodi a nou mete souri o lèv, tout moun ap ri, tout moun jovyal, tout moun dakò. Nan lè sa, tout moun ap ri. Gen moun ki pèdi djòb wi nan bagay di yo sa. Tèlman moun nan satisfè de di yo sa. Gon bann medam la figi yo te chaje strès, bil pa peye, gason kite yo, krèm ap bay pwoblèm. Bay krèm nan bay pwoblèm wi. Li bay ti pwoblèm? John sanble eksprè w fè bay kondisyone. Ou ka gen kèk plon, bon, fen dane. Y ap jwe nan may li? Kèk plon fen dane li gen pou. E ti jèn nou, e ti jèn. Ebe John, kite pèp la tande kot Izi Mack t ap depoze sou mizik 5 kontinan Maestro Richie konpoze a. Èske w wè Izi Mack se yon nèg jodi a? Li ta merite arete. Oh, kòlèg. Gad kote Izi Mack al bay Ti Jorèl rezo sou mwen. Èske w wè travay Izi Mack? Eskiz wi l ap fè Richie. Ann tande medam mesye. Tande koze mesye. Pa chanje pawòl yo. Li chanje tout bagay nèt wi. E Izi Mike yo di wi. Li sanble pa bon. Twòp kou bay li konnen. Li twò fò. Ou tande? Izi Mike pa izi non. Li twò fò. Ou pa wè di Edi Germain dèyè a jan l ap gade l? Eddy ap gade misye, ap gade Brutus de tanzantan, di nan kisa m pran. Talè, talè. Zenglen sanble pa t konn si Izi Mike ta pral dekole. Ta pral chanje ton an. Ou ap wè Eddy Jean-Pierre ap gade Maestro Brutus, nan kisa n pran la. Menm, bon, li koni la ki pa bon, ki pa konn chante, e, ki te. Non, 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 se yon mizisyen. Bon mizisyen, men menm li menm li sezi. Li ouvè de bra l, l ap mande sa k ap pase la. Nan kisa n pran la? Nou pran nan tololo, yo pran nan tololo. E kamera sou yo, ou pa ka kouri. Move tololo. M sezi anpil. Ou sezi, kòlèg? Oh, tande. Ou pa kab defann yon endefandab. Paske tande, se pa yon djòb, non, non, tande, se pa yon djòb ke m ap fè paske m gon, m gon, m gon enterè pou m pale de Izi Mike de byen, otan ke l fè bagay ke ki kapab defann. Men osito ke w ap, w ap fè tout varyasyon sa yo, gon li, gon espas ke w pa bon mwen, gon wout. Gon ti jèn, resamman, ki nan, ki te nan yon sitiyasyon. Djouly. Non, Djouly mande padon la. Non, Djouly menm met ajenou nèt. E woule atè. Donk, Djouly te nan yon sitiyasyon kote m di, m rele Djouly nan telefòn, m di Djouly, listen. Mwen, mwen andose w, men w pa ka mete m nan yon sitiyasyon tou, kote ke w ap fè tout deriv sa yo. M di omwen bay, bay bagay la, fè yon ti grandi bagay la. Bon, kesyon mande padon nan, E depandaman se yon timoun, epi nan ekip kote li ye an, yo di sa, sa, Antouraj. yo di sa vo 50, sa vo 20, yo mete l pye atè, donk li pa fè l. Donk sa se biznis li, m pa konseye l, m pa paran l, se yon timoun ke m jis renmen efò l, m toujou ba l menm apresyasyon. Men, men Izi Mike, aprè dènyè sòti sa w fè la, Si yo ta ba w chante 5 kontinan, ou rann ou kont ou pa ka chante l avèk menm, a menm gam nan, a menm nòt yo, a menm jan l te mizik la konstwi an. Pa chante l. Ou te bay vag monchè. Se pa chante l li ye wi. Ou pa ka deranje sa a menm ditou non. Se pa chante l. Gwo dezòd wi misye fè la. Sa son klasik konfime. Gwo dezòd wi. 5 kontinan, gon jwèt ou pa ka fè avè l, gon kredi pou mèt li toujou kenbe. E m te di sa avan yè nan show a, m te di fò, avan misye korije plim moun, fò l ekri. Ou poko ekri epi ou bezwen korije plim moun. Menm si avan ou t on ti jan, ou t on ti jan ap pouse, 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 bon, se yon risk ke li ye. Pa bliye. Men rezilta jounen jodi a wi. Pa bliye se yon djòb ou fèt jwenn, fò w pwouve tèt ou. Men rezilta a. Non, se, sa va, sa va sa ki pral pwouve ke ou jwenn, ou jwenn sa w bezwen an, non. E wi. Non, m pa vle pou w ap dakò, pou w ap gentan, you know. Bon, mwen menm, mwen menm m pa konn sa, m pa konn si w konn sa m ap chache a. Yeah, non, oh, w ap chache konfimasyon. Men Izi Mike pa ta ka fè nou sa bonè. Epi John retounen Izi tounen, fò ti tounen Izi. Fò ba l on ti bak, mete Izi sou bak. E pa posib, e pa posib. Ebyen lage l non pou kò l, lage l pou kò l, li pran angajman. Kite l angajman. Ay, èske w wè, èske w wè sa pa ka bon? Nou mele. Nou mele. Ou wè sa Biden fè nou la? Ah, Biden melanje nou. Èske w wè sa? E Choumi, Choumi kenbe menm. Menm koral la, menm nivo, menm tempo. Se e lòt towo a, pwofesè a ki deraye. On pwofesè alo, pwofesè ranplase. Wè, e wè. Bon, si yo ban m chante, m t ap chante pi byen. Wè, wè, wè. John, kanpe, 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 kanpe. Retire misye. Kanpe, kanpe Mike, kanpe Mike. Retire, retire misye. Retire misye. Kanpe Mike, kanpe Mike. Misye dezòd anpil, John. Retire misye. Tande. Si Maestro Richie pa mouri semèn nan, ou li ka mouri semèn sa. Sa son kou pa tanp, wi. Oh! Se fini avèk Maestro a, wi. On klasik konsa. Ah, m pral gade si sa, sa. Non, men l pa gen anyen Maestro a ka fè non, poutèt Pè Brit la, yo oblije padone l tout jan, wi. Tout sa misye ap pran la, Pè Brit ka pral pran chay yo pote, wi. E pa li ki paran l. E mizik chante mizik sa byen. Hein? Emix chante mizik sa. M tande Enimix k ap chante mizik sa. M tande Gracia ki, alò, orijinal la. E m tande Pipo chante mizik sa. Mezanmi, Pipo. Nan moun k ap repran mizik sa, rechante l, e Enimix chante l pli byen. Swa. Swa. Alò, apa, alò, Gracia on top. Wi, Gracia ki orijinal la. Orijinal. Ou pa lwen de la. M ap tande Pipo k ap fè de koub a mizik sa. M ap tande, hein? E gen moun anlè a? A ben, wi, se. E ou genlè ap chache pa Enimix chante l la. Ti John genlè w sou sa jodi a sou zen la. Chache 5 kontinan Enimix la mwen. Tanpri. Zenglen. M ba yo Ti John sou zen. M ap kontwole Ti John la. Ti John sou zen. 5 kontinan Enimix. Ti John sou zen wi. Non, nou renmen sa. Nou renmen sa. Nou renmen sa. Èske w ta konprann? Èske w konprann? Èske w konprann sa l fè la a? Misye dezòd anpil. Ah, misye pap kite w. Misye e pwofesè li ye. Pwofesè. Bon, men se te pwofesè sosyal. Non, l al dèyè fè yon koreksyon. Filozofi, literati. Misye tout pwofesè li ye. Pwofesè lèt, ou konprann? Sa li ye a m pa konnen, men. E pwofesè li ye. Li pa ta ka fè l konsa. Live la, e ti John Enimix ki fè bri ladan li. Misye dezòd. Lè yo voye l ban mwen. Men se kontinan Enimix la. Fò ti lage Enimix. Fò ti lage Enimix. Enimix yo te bay sa. M pa konn kòman Pè Brit fè fè erè sa menm. Bon, eseye ap fè l eseye, pa bliye. Yo fèt ap bay lage Enimix la pou wè non. Wè san fòse. San fòse. Èske nou wè? Si Gracia pa nan chante, Enimix sanble Gracia wi. Oh, Enimix vye chante. San fòse. Ah men Enimix pat nan bal la. Genlè sa. Oubyen li genlè di l pral fè yon esèy. Fon kanpe Eni. Fon kanpe Eni. Rale orijinal la. Rale orijinal la. E la se la belle époque, Gracia Delva. Rale, rale papa konpa. Rale, rale. Mèt afè. Rale, oh, mèt afè. Mèt afè. Rale mèt afè. Gon moun ki di mi wè mèt afè Bahamas wi. E vre? Yeah. Li fè yon ti vwayaj? E la l prèske kanpe. Gen fanmi, gen fanmi. Wi, gen fanmi. Swa pale, pale kòlèg. M pral fòse w pale. Selon, e la fanmi an ye? Nan tout dènye enfòmasyon ke m ta gen, ke Gracia Delva, misye gen kay li. Bahamas? Nassau. Paske Nassau pral, se dènye refij Gracia, apa de Machan Desalin. Li pa ka al Sendomeng ankò. M pa konnen. Pa melanje m. Li ka al Sendomeng? Men Nassau bon pou li. E Nassau bon pou li? Nassau bon pou li. Ah men, wè. Nassau bon pou li. Si w rele l la kounye a, pou entènèt li pase swa, swa. Swa, swa. Swa, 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 swa. Bon, kòm m pa konn rele li, e m ap Nassau le 8 février. Monchè, fò l vin nan klas la, wi. Pou n di w trè onèt, e misye voye yon tèks ban mwen yè, aprè m fin fè entèvansyon an, epi l di m ke pandan w ap pale, epi anpil moun ap rele l, pou di li ke men Dadou ap fè yon refleksyon la k anraje. Epi misye di l pa kiryozite, pa bagay li renmen fè. E sa l ap di m. Misye voye yon vòs ban mwen. Misye di m, m fè chè de poul sou li. Yeah. Misye di m fè chè de poul sou li. M di, misye di ke m di de bagay ki fremi l, li pa ta imajine. Yeah. Antouka, e byen ke mwen nèg isi ap fè analiz pou kòb, ou pa tande kriye gen, ou pa tande kriye ti nèg boul gogo a? Boul gogo? Wè, boul gogo kriye. Sa k pase? Goulou fè 5 analiz pou Zafèm. Moun Zafèm yo, ni Zafèm pa kontakte l, ni fanmi Zafèm pa voye kòb pou li. Men ala mechan, hein. Epi pandan l fè 2, li fè 2 analiz pou Doulouk, li resevwa 350 dola, yo zèl li, yo zèl li 350 dola. Li k di sa konsa? Oh, oh. A men, tande ou byen tande? Fò w ti tande. Ah, Boul gogo, boul gogo nan gwo lapèn la, wi. Men boul gogo, m panse ke, e la ankò, bon, n fin tande mèt afè, n ap vin avèk boul gogo. Boul gogo ki t ap kriye pou lajan, analiz. Ah, ou pa byen di l pou lajan konsa. Oh, e mwen m di l, ann tande pou wè non. Ale, lage. Ay, mèt afè. Lage mèt afè. Kiyès ki sou kote mèt afè la? Sa se te nan fèt sa fèt nan El Rancho. Ok. Kote Zenglen t ap pèfòme. Ok. Maestro, Oh, ok, ok. Maestro Richie pa t la. Oh, sa se Mèt Afè. Mèt Afè. Mèt Afè. E pa manti. Enpòtan. E vre? Oh, oh, e li pou nou. Se on konesè. Oh. Sa se Mèt Afè nan okazyon e bal sa se te egzakteman e te gen lè sa chantè sa, chantè bounda won, misye pa t gwosè sa. Te gen Enimix, te gen chantè sa. Enimix pa t gwosè sa tou. Non, non, Enimix se sexy la. Misye sexy la kounye a. Eh, kòlèg? Ya, ya, ya. Kòlèg pa melanje m non, kòlèg. Non, non. Sa kilè, depi kilè l gentan pèdi pwa sa la? Oh, Enimix pèdi pwa nèt, brother. M te avè l nan Zenglen ki t ap fèt West Palm Beach la. W ap pale lontan. Semèn mwa. Ti Wid pi gwo ke Enimix, wi. Non, Ti Wid plen. Figi Ti Wid, tèt Ti Wid, dèyè Ti Wid, men lajè. M wè gon Afriken k ap fè spò la sou bak la. Menm bagay, wi. Bèl bak la, bèl tap, wi. Nèg sa ap fòse moun, wi. Oh, si w wè, si w wè, si w gade Ti Wid pa do, si w pa konnen, ou konn ap fè foli, wi. Ou konnen l gen long cheve, cheve l bat sou kou l, bèl dread, ou ka fè nenpòt foli, wi. E lè l vire fas ou di w, men ou pran, men kisa w pran? Ou do, ou pran nan dèl, wi, ou pran nan dèdèl, wi. Dèdèl kite, pase nan dèdèl nan bay moun yo konn. E sa l di, e sa l di. Men la, men la, dèyè, misye te la, El Rancho lè sa, te Zenglen, Ti Wid, e Enimix, lè sa. Lè sa, misye pa t ko pran tout pwa sa yo. E misye vin gran anpil. Donk, bagay la, epi Mèt Afè, e te Mass Konpa. Se te Mass Konpa Zenglen. Bèl fèt. Bèl fèt. Bèl fèt li te ye. Bèl fèt li te ye. Ann tande Gogo e John ki t ap fè yon ti plenyen pou analiz mizik li fè l pa touche. E yo pa voye kòb pou li, ni nan Zelle, ni Cash App, anyen. Men, moun sa yo, nèg sa yo mechan. Kòman mechan? Men, si nèg ap travay, fò yo peye l. Tande, se travay ou. Kòm pa egzanp, e nou vin la, e tankou jan mwen m di w ke lè nou vin la, nou vin travay. Lè w vin travay, depandamman enèji ke w degaje, travay ou fè, e kontni w kapab jenere w lajan. E si w panse kòmsi se moun pou ap, pou ap kòmsi pou ap, jan ke nèg yo ap vle fè l lan, li p ap konsa. Tankou si yo pa ba w oblije kanpe la, kòmsi si yon moun pa voye kòb travay ou pa peye w, ou dwe kreye kontni pou travay ou fè, pou sa w ap fè a l pote kòb pou ou. Piblisite dwe peye, e tout jan ke ou genyen ki kapab jenere w lajan. Men ou pa bezwen, ou pa bezwen ap devore moun pou kòb, pou ap, pou di ke analiz ou fè, a chak grenn analiz mizik ou de, ou de, bon ki analiz ke li. Si l bon papa, si sa misye di an, vrèman, travay misye al de kalite, kesyon touche a, se yon bagay ki vin otomatik wi. Li otomatik. Men èske l nesesè tou pou l revele l? Paske m pral di w, se sa k pral mete m ke m konprann ke rezon ke moun k ap gade nou nan lari an, nèg k ap fè bèk fè nan radyo, yo pran w, yo pran w an nèg k ap fè bèk fè. Djòl wifi. Y ap fè, non men se vre, paske nou, paske nou, jeneralman, anpil nèg k ap pale nan radyo, nou gen anpil nan nou ki pa gen karaktè. Anpil, anpil. Fò nou klè nan sa. La majorite. Nou rabese nou pou nenpòt ti bagay. Yeah, majorite. Nou mande, nou mandyan anpil, epi nou pa, nou konprann ke pa egzanp, depi nèg la gen mikwo a, li di w ke kounye a li tou ouvè bwat mandyan an. Paske plis moun tande l lè l mande. Plis moun, bon, osito ke bon, ou wè, on moun wè l nan lari, li di, m te tande w wi Dadou. Epi kòmsi Dadou kontan, prè pou l mande. Ki pa tanperaman m. Ki pa tanperaman m, paske m pral di w, moun ki vle fè jès lan, jès lan pa. Pa gen pèdi tan ladann non. Non, en, li pa gen, li pa gen, ou pa bezwen mande l tou. Non. Lè w mande l, ou nève l. Li pa dwe w sa. E jès pa gen, li pa gon pri. Si travay ou a de kalite, fanatik djaz, Ke l nenpòt Tropicana, Septentrional, e Klass, se sifi sèlman ki pou kenbe w wi, ki pou kenbe w prezan, kenbe w prezan wi. Men lè w kanpe nan radyo pou di ke w te fè analiz pou Zafèm, alò se sa pral fè ke, e sa fè m konprann tou nèg Zafèm yo, ou pa bezwen ap fè ransone moun. E mòd sa yo, li pran kalite, li sanble avèk egzakteman sa Ti Lapli ap fè avèk sa w ap fè a pa gen diferans. Sa Lanmò 100 jou ap fè a, li pa yon jwèt, ke w vle ou pa vle, paske tande m di w, ou ta dwe kenbe yon prestans. Ou dwe kenbe yon prestans. Men èske nèg yo tou bay, te di misye pou Gogo travay? Maestro, petèt kominote pa nou an pa gen ase de kòb k ap sikile ladan l. Mwen garanti sa m ap di an, e tout moun k ap tande l tande l. Nenpòt jan ke nèg yo, nèg k ap fè cho radyo, animatè radyo an patikilye yo, ou mete jesyon nan cho radyo ke w genyen, ou trete l byen, an 2 zè a 3 zè de tan, w ap gen mwayen pou w jere tout sa w gen pou w jere kòrèkteman, yon enkòm konsiderab. Yep. W ap gen yon enkòm konsiderab. Nòmalman, yon cho 3 zè de tan ki gen bòn jesyon, jodi an, via lentènèt, li valab pou ke w gon, pou w gon enkòm ki vwa plis de 100 000 dola, wi. Ou pral di ke kisa Dadou ap pale la? Se yon biznis ke w genyen, apa kesyon ke Bondye ba w don oubyen w al lekòl, ou gen konesans pou fè sa w ap fè a. Men kounya, fòk ou kapab gen sa ke yo rele biznis lan anndan sa w ap fè a. Paske gen nèg k ap fè radyo pa fè biznis. Nèg la konn pale nan radyo, nèg la gen bèl bouch, li gen bèl gòj, epi l voye monte, men nèg la pa biznis. Kòman w pral jenere kòb? Men, avèk entansyon bòs ki pou achte rad ba yo, bòs ki pou ba yo manje, ki pou ba yo kleren, e sa fè w konprann on djaz tankou Zafèm. Zafèm dwe bezwen, pa egzanp, on djaz tankou Zafèm. Li t ap esansyèl, wi. Si pa t gen nèg sa yo, nèg tankou Ti Gi, nèg tankou Lewa, nèg sa yo ki te gentan desann bòl yo devan Zafèm. Alò, w panse Zafèm, se eksprè yo fè yo kanpe jan yo kanpe a? Se paske yo gen yon bann animatè radyo ki te gentan rabese yo twò mal devan yo. E gen anpil nan kouri yo ye la. Gen anpil ki te retounen la. Gen yon bann k ale ki tounen tou. Ki ale ki bon. Ka jwenn Zafèm ki pete, Zafèm mete yo deyò paske Zafèm vin konprann ke animatè pa, li pa enpòtan pou yo. Li pa bezwen moun sa yo. E si Zafèm pa peye, m konprann. Si w ap gade, mwen menm m klè avèk kesyon Zafèm nan, m pa pral pale, jodi a bon, m tou ap fè piblisite an pou yo. M pa pral pale de Zafèm. E pa bliye, an palan de piblisite a, Zafèm ap jwe le 24, Port Saint Lucie. E Zafèm ap Port Saint Lucie. M pa pral pale de Zafèm, m tou di tout moun sa klè. Fè piblisite pou Zafèm de byen ou de mal, m pa gen kras enterè nan djaz sa. Apa de show sa, gòj Letènèl ba nou, mwayen kòm one man show, m gon biznis m ap jere. Atansyon. Paske a la fen dane, fò m ke m gon enkòm pou m konprann ke se timoun yo, yo byen òganize, èske kay mwen peye, paske foklojè a ou ka rantre nan foklojè la nan yon segonn. Yon moman. Kouran ou ka koupe nan yon segonn. E tout sa yo, fò m alèz, si m pa byen, si m pa byen nouri, brother, ou ka rive yon kote gòj ou nan manje po kochon, nan manje e poul fri, manje po kodenn, epi ou pèdi vokal wi. Ou ale. Epi ou di, oh, apa Dadou pa orijinal ankò? Fò w byen nouri, maestro. Actually la, m ap bezwen moun wi pou fè manje pou mwen.